Donk, m ap salye tout oditè yo. C'est un plaisir, un plaisir d'être là avec vous. Nan bèl anbyans, anbyans amikal sa. E se sa, jisteman, bon, deja ke nan prezantasyon m wè ke jan w pale a ke w kontan, sa k pase? Ou anfòm? Tout bagay anfòm, se sa? Oh, kòmsi ke m pa ta sipoze kontan? M pa konprann. Oh, bèl konsè sa ou sot fè la, fò w ta kontan, frè. Non, bon, wi, nou kontan, nou kontan, bagay yo ap avanse ase byen. Donk, nou pa ka plenyen, konprann. Alan, avan ke m rantre pwofon nan konsè la, fòk mwen di ke m se yon fan espesyal pou mwen menm. Se konsa m met tèt mwen. M se yon gwo fanatik ou. M te konn nan jedi sen, vandredi sen. Ou wè sa m di w la? E epòk 90 yo. Men pa kont, jounen jodi a, se pou la. Se yon nèg ki trè poze. Trè poze, trè poze. Epi se yè oswa, m te avèk Philippe Monsignac ki t ap pale de ou menm, ki t ap pale yon ti kout pase de ou menm kòm jèn. Ou te tibilan anpil, m tande w te dezòd. E nou pral konn sa. A, ou konfime sa, pa vre? Ou te dezòd. Wè, m pa t fin twò poze non. M se yon nèg ki te yon ti jan tibilan. Tibilan, ok, sa va. Brigan, brigan menm. Ah bon, brigan. Ok. Pa kont, n a gentan rantre nan sa, men aswè a la, nou gen Chouman avè nou sou panèl la. Chouman ap salye w. Alan, se yon plezi. Mwen, m pa bliye ke mwen, m se yon gwo fanatik zen. E depi nan anye anye, mwen m la. Jis jodi a m la, paske mwen m jiska dènye pimpe m anlè, pimpe m anba, m toujou la toujou. Sa vle di m se yon gwo fanatik Alan Cavé, yon gwo fanatik zen. Monchè, etan done ke jodi a la ou fè nou plezi pou ansanm avè nou, ou konnen nou gen anpil jèn, anpil jèn k ap tande radyo a la nan New York, Brooklyn, e ki pa vrèman, ki tande non an, ki wè atis la, men ou konnen, e jenerasyon 2000 sa, yo pa pran le tan petèt pou yo ta al dekouvri kiyès ou ye vrèman. Èske ou ka ba nou ide de kote feeling mizik sa soti, kote ke ou menm ou enspire ou vin tounen Alan Cavé sa, pou vin tounen sa w ye jodi a, yon ikon anndan mizik ayisyèn nan? Bon, monchè, mwen menm m se yon nèg ki leve nan yon anbyans atistik. M kwè ke dès le retour de papa mwen an Ayiti, ki enfliyanse m anpil, papa m, manman m, lakay mwen se te yon, il y avait toujours, kòm m ta ka di, des soirées artistiques. Ou konprann, gita k ap graje, pwezi k ap tonbe, bagay sa yo. Donk, m panse se de paran mwen ke m pran bagay sa yo. Ben, byen si, avan sa, m te gen, m ka di m te gen enfliyans tant mwen yo, du côté de ma mère, tant mwen, mon oncle mwen ki te renmen, you know, te renmen tout kalite mizik, an pasan pa chansonèt fransèz, mizik amerikèn, epi lè paran m tounen yo menm, yo vin enfliyanse m ankò plis sur d'autres genres. Donk, m panse ke m gon bèl lekòl. M soti nan yon bèl lekòl. Ok. Sa vle di, nòmalman, se yon bagay rasyal. Jan w pale la. Se yon bagay, wi, m ka di, m pran sa de fanmi m. Ok. M pran sa de fanmi m. Epi, answit, lenfliyans de yon pakèt mizisyen ki t ap pase lakay mwen, Boulo Valcourt, Amos Coulanges, Jean Coulanges, you know, m rankontre anpil gwo atis, Azor, tout moun sa yo te pase lakay mwen. Ok. Donk, se yon fizyon de tout sa, un mélange de tout sa, m ka di, ki fè mwen tou. E jisteman, Alan, fòk mwen di ke kondisyon emisyon e entèvyou sa, ladann gon segman kote ke nou poze de kesyon ki genyen anpil, e m pa di ke li pral mete w enkonfòtab non, men nou gen 5 kesyon ke nou pral poze w ki. Ou pa di m sa avan entèvyou a non, mesye. Pa gen anyen ki kwik ladan l. Pa gen anyen grav ladan l. Se yon ti chèz n ap mete w, Epi de la nou menm n ap balanse w. Men pa kont, anvan nou antre ladan l, nou pral antre dirèk. Pa balanse m twò fò, pa balanse m twò fò. Nou p ap balanse w twò fò. E pa kont, e nou tout, bon, grann majorite nou tout la, e konnen kiyès Alan ye deja, men pa kont ke Alan an konsè e Boston, ou fè gwo koze. Kòman sa ye? Monchè, c'était l'euphorie, m ka di, c'était superbe, on piblik vrèman, vrèman eksite, chaleureux, e sa te fè m plezi anpil. Fò m di w Boston se yon kote k renmen m anpil, e nan, m konnen m te konn fè anpil, m fè anpil sware prive, bagay sa yo, donk Boston se youn nan kote ki, kote mwen pli demande, e m panse ke anpil moun sa yo fè deplasman pou sware sa. E answit, la jeunesse s'est mis dedans aussi, m konprann kòmsi m te santi m santi prèske tout jenerasyon, a pati de timoun 2000 jiska fanatik zen yo, monchè, se te yon plezi, man. E ou di yon bèl pwen la, ou te konn fè lòt aktivite, apre karyè zen, jisteman, ou fè aktivite lokal yo, men kisa ki te vin konvèti w pou rantre nan lojik fè konsè, e jounen jodi a, m kwè an me ou gen pou pèfòme a New York, kisa ki te vin mennen w nan faz sa a? Monchè, m te gen yon pwojè ki rele 2535, ki se te selebrasyon de, se pa pou dat, e selebrasyon 35 ans de carrière, 25 ans de célébration pou la, pou mizik, se pa pou dat la. Donk, m te jije mete selebre se pa pou dat paske se yon tounan nan karyè m ki enpòtan nan seri ki vin nan mizik, ke avèk tout modesti, tout imilite, men m vle di ki petèt la pli rekoni de mizik ayisyèn, de la musique haïtienne. Se yon mizik ki koni sur l'Afrique, sur l'Europe, un peu partout. Donk, se youn nan pi gwo hit mwen. Yon mega, yon mega hit. 25 ans, 25 ans, 25 ans, se pa pou dat. E sa k fè m rele toune a, se pa pou dat. E 35 ans de carrière. Donk, à partir de, depi zen jiska byen avan sa, m te nan teyat a papa m, tou kote m te kòmanse chante, m te kòmanse nan, kòm aktè dabò, epi m vin antre nan chante. 25 an e avan, e 25 an de karyè, e kòman mantal la ye? Ou pa fatige, ou pa bouke? E ou panse ke w ka bay yon lòt 20 an ankò? Monchè, on espère, d'après la médecine, on rajeunit chaque jour. Donk, daprè sa m wè la, m fèk kòmanse. Bon, Alan, e n ap antre nan manman koze a kounye a la. Bon, Alan, ki pi gwo, ki mizik ou pi renmen nan sa w ekri yo? M pa pale de siksè non, m pa pale de mega hit. Nan tout mizik ke w ekri, ki mizik ke w pi renmen? Ki tèks ki fè w plis plezi? Ah, monchè, gen anpil wi. Gen anpil, gen Ou se, gen All I Want, All I Want. Gen menm jan. Wè, menm jan, waw, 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 sa bon. Gen se pa pou dat. Non, se pa pou dat, se Alò, bon, alò pou m pale w de mizik ke m panse ki gen bèl pwezi e ki gen un peu de profondeur, non? Yon mizik ke papa m ede m ekri, m ka di se J'ai besoin de toi. Papa m plizoumwen redije prèske tout tèks mwen, kòmsi. Donk anbyans lan lakay, anbyans fanmi sa, se yon anbyans de ti gason, you know, sa w gen nan djakout ou, fè m tande. Ou konprann? Epi lè misye fini, fò m fè l tande sa m fè, fò l di m li menm sa l ekri. Donk se sa lanbyans, ti konprann sa kòm depi Ayiti. E menm a manman m, lè m te vin isit, se, as a matter of fact, se a manman m mwen te fè. M panse m te kòmanse fè All I Want, manman m te ede m avèk tou. Donk, jan m di w la, m se yon nèg trè chanse nan se sans, trè, trè byen, byen antoure. Ankadre, byen ankadre. Ok. Alan, ou fenk ban m yon enfòmasyon nan sa w ap di yo la, m ap tou poze w kesyon pou m wè èske m kòrèk. Kisa k fè w te kite Ayiti w vin viv pa bò isi? Monchè, m te dezòd, brigan, epi yo t ap mete m deyò lekòl. Moun, granmoun yo te yon ti jan fatige avè m, yo Men, anvan nou kontinye, men kisa k te vin rann ou ke w chanje, ke w pa dezòd ankò? Oubyen w toujou dezòd? Bon, m kalme m wi. Ok. Non, nou wè sa paske imaj sa ou voye ba nou la, se yon imaj saj. Non, wi, m kalme m. Men m panse ke a yon sèten tan m te vin antre nan yon sòt de kilt ezoterik, m te vin rosicrucien. Ok. Li mennen m nan yon ti jan nan meditasyon, ce genre de choses, e sa plizoumwen vin kalme m, m vin gon lòt. Wi, l'âge amène la raison. M vin gon lòt vizyon pito de la vie. Ah bon? Men tande, tande Alan, Ou mistik oubyen ou jis kretyen? Kisa ke l ye? M pa mistik non, m ka di m konekte petèt avèk linivè. Sa vle di ou spirityèl? Wi, m spirityèl, yeah. Ok. E pa kont nan pakou ou, nou aprann ke nan HMI la bagay yo pa fasil. Pandan ke w di nou spirityèl la, ki pi gwo defi ke w jwenn pou w te aplike pati sa nan ou menm? Afwonte, afwonte. Afwonte. Pi gwo, monchè, j'ai une tendance à prendre les choses de yon kote pozitif, ou konprann, kòmsi lè yon bagay rive m, m toujou konnen ke tout sa k rive w rive w pou yon rezon. E mwen move on, kòmsi m pa kite anyen annuiye m vrèman. Donk m panse se kote pozitif la. Kote jisteman, kote mistik la, oubyen espirityèl la. Espirityèl la. M ka di ke se sa k fè m konsa, donk m poze, sou m arive, m di a, ou pa janm konn sa k ka rive pi devan. Ok. E jiskaprezan la, m ka di w ke W ap byen balanse, ou byen balanse. Antouka, m ap byen balanse. Ann avanse, nou konnen ke pou mwad me a, ou gen yon pwochen konsè ki gen pou fèt. Premye a Boston, nou te deja konnen ke nivo tikè yo te gentan sold out, menm yon semèn avans. Kòman sa ye pou konsè ki ap fèt, ki gen pou fèt a New York, a New York la? Kòman sa ye? Monchè, si moun yo pa kouri pran chèz, pa kouri pran, yo p ap jwenn. E toutotan ke tikè, toutotan yo pa kouri achte tikè yo, tikè ap vin pi chè tou. Donk, e m ta konseye yo fè sa paske nou ase avanse la sou vant yo. Donk, ça s'annonce très très bien. Très bien. Ok, now, e pou sware sa, ap gen sipriz, e ki lòt atis k ap ansanm avè w menm? Ap gen de lòt sipriz. Ap gen de lòt sipriz. But m pa ka di nou li paske Non, bien sûr, se sipriz li ye. Non, paske gon foto, gon foto k ap sikile. M pral pran, gade, m pral pran talè, wi. Ou mèt veye kò w, wi. M pral pran talè. Gon foto k ap sikile e nan moman la, foto sa e di anpil bagay. M pa konn si l fè pati de sipriz la. Ou wè ki foto l ye? Foto sa anvayi rezo a. M pa tande sa. Mwen di w ke gon foto k ap sikile sou rezo a la aktyèlman la e ki anvayi rezo a, ke tout moun ap gad foto a, èske li fè pati de sipriz la? On foto? On foto k ap sikile, ki k ap fè tou de rezo a, sa k nan foto a, èske l ap fè pa de sipriz la? Ki foto sa a? Ki foto sa a? Ah bon, enben ok, ann kite sa la, ann kite l nan sipriz ou. Ann kite l la. Alan, gen yon estetisyèn avè nou la ki poze yon kesyon, se Castely. Schumann, Schumann, m ta renmen w pwoche enpe wi, paske m pa tande w twò byen mwen. Ok. Ok, eseye la. Bon, e Alan, ban m poze w kesyon trè rapid. Ou miyò, ou miyò. Ou se yon moun ki nan koulwa. Non. Ok, dakò. Ban m di w Alan, e nou gen yon estetisyèn ki ansanm avè nou la. e de grande expérience, se Castelli. E Castelli mande m pou m di w konsa, kisa w fè pou w rete jèn konsa? Èske w ka ba l sekrè a paske ou konnen l gen anpil kliyan. Epi li menm pou l ka atire kliyan, pou l ka konn kisa pou l fè pou l jere kliyan li. Èske w ka ba l sekrè a? Bon, èske nou tande talè a li Alo? Wi, Alan, wi, wi, alezi, alezi. Ou mèt ale. M ap tande w. Yo pral mete Alan ajenou, ou tande l di manman l. Ajenou yo pral mete l. Talè a m t ap di ke m se yon nèg ki, monchè, m renmen, m toujou de bonne humeur. M toujou ap ri, m toujou ap chèche de bagay. Le maten, premye bagay mwen fè, se chèche de bagay ki ase dwòl, ase komik, pou me mèt dan, pou byen kòmanse ma journée, ou konprann? Donk, m se yon nèg ki evite strès, depi strès la pase, l ap pase bò lakay la. Ok. Alo? Wi, nou la, wi, n ap tande w. Depi strès la pase bò pòt, depi strès la frape pòt la, m di m pa la, ou konprann? Ok, ou pa, ok, ou pa danse koule a strès ditou. You know, I'm not available, you know? A di se sa ki kenbe e frechè jenès la lakay ou. Wi, sa vle di ke an menm tan tou, you know, gon seri de enèji, ke yon seri de moun kòmsi depi ou pa pozitif, m pa kotwaye w, m just, you know, m rete lwen. E se un peu ça, tu vois. Petèt ke jenetikman tou, ke bò kot papa mwen, m panse ke. Wi, m gad papa w trè jèn. Moun yo, bon, m gen granmè mwen la ki gen 108 an. Kisa? Alan pa vin fè nou sa la non. Wi, li gen 108 an. Non, m di w pa fè sa tou. Pa vin bay. Bon, on sait jamais. Jan bagay ap chanje la, on sait jamais. M ap pase Jackie telefòn nan, pase Jackie gen de kesyon pou ou. E jisteman, m pa konnen konbyen nonb de tan, m pa konnen konbyen nonb de tan ke w genyen, men ann ale dirèk presizeman pou konsè ki pral fèt la, ki dat e ki bò, epi lòt kesyon ke Castelli mande w, èske nan pèfòmans ki genyen pou pral fèt yo, nou konnen ke Jòji e tan dot lòt chantez ki te fè pa de gwoup Zen, èske n ap gen chans pou yo fè pa de konsè sa? Jòji, Nia, Maggie. Bon, n ap rele Jòji depi kèk jou, nou pa konn nouvèl li, nou pa, n ap eseye kontakte l. E bon, nou poko pran nouvèl li, but m espere tande l byento. E Jòji avè nou, Jòji pa avè nou nan Brooklyn nan la. Se sa, bon. M pa konnen, sa va depann de madam nan. De madam Metellus. Enben se avè l wi foto ap sikile a sou rezo a. Se kisa? Se avè l foto ap sikile sou rezo a. Oh, ok. Se vre. Se kesyon sa ke Schumann te vle poze w talè a. Ah bon? Enben, bon, jan m di w lan, mwen menm, you know, bagay yo se sipriz yo ye, m pa ka devwale yo. Talè w tande patnè yo fache, yo pa t, ou pa t sipoze fè sa, ou pa t sipoze fè sa. Dakò, dakò. Non, men kanmenm, se yon ansyen foto. Se yon ansyen foto? Yeah. Ok, ba nou detay, ki kote konsè la ap fèt, ki jou? Konsè la ap fèt nan Long Island, Elmont, nan UBS. Se yon arena. E n ap eseye gade pou nou wè si n ka rive a 10 000, 10 000 moun. Donk, Ayisyen yo, mesdames et messieurs, mes chers Haïtiens de mon cœur, faites le déplacement, venez me supporter. Alò nou pa ba nou dat la non. Le 30 mai, 30 mai, fête des mères haïtiennes. Oh, bèl jou, hein. Bèl jou, bèl jou. Men talè mwen, talè a, mennen manman nou, mennen madanm nou. Talè mwen, talè mwen ap di manman w, talè fèmen pòt la e ajenou l la pral mete w? Hein? Sa w di? Manman w se ajenou l ta pral mete w talè a mwen w ap di manmi talè tann mwen, tann mwen. E ajenou yo ta pral mete w? Wi, mwen m pa la ankò non. Oh, se te grann ou. Ok, ok. E Alan, nou rive nan dènye faz. Èske w pare pou sa k pral fèt la, Alan? Sonje m te di w gen kesyon k pral poze. Èske w pare? Èske w pare pou sa k pral fèt la? Ou pare? M pare wi. Alan, n ap pral poze w 4 gwo kesyon nan karyè mizikal ou. Èske w pare, Alan? Nan karyè mizikal ou, ou poko janm, yo poko janm ba w yon kontra ou pa respekte?